Dam sa ki gen yon ti pitit fi. Epi dam nan chwazi fè yon ti komès pate pou l ede ti pitit la paske li pa gen moun k ap ede l. Epi menm mari dam nan parèt, li di konsa, mwen pa dakò ou fè jan de bagay sa yo la. Mwen pa dakò w fè komès pate devan lari an. Li di, èske w wè sa bèl? Li di, ebyen, mwen pa gen lòt komès pou m fè cheri, se li mwen oblije fè. Epi, pandan dam nan kanpe l ap gade l, se menm moman li pran tout pat la, li lage yo atè a. Ti pitit fi a menm ki gade bagay la pa bon, l al kache yon kote, l al kriye. Epi manman pran ti pitit lan, li di, cheri, ou pa bezwen kriye. M ap fè pate a. Menm si papa w jete l, m ap fè l. Epi, dam nan retounen ankò, l ap fè pate a. Epi li di, cheri, pran yon ze pou mwen, silvouplè. Waw! Epi, dam nan pran ze an, epi l ap kale l pou l met nan pate a. Epi se menm moman gen yon lòt demwazèl ki parèt, li di, bonswa vwazin. Epi pandan mesye a kanpe yon kote nan telefòn li, epi mesye sa parèt, li di, mwen wè madanm ou ap fè yon komès pate anba. Poukisa se komès sa ou kite l ap fè? Mwen menm, mwen pa t ap kite madanm mwen fè l, mwen pa renmen jan de komès sa yo pou li. Epi li di, mwen pale li pa tande, mwen pral kote l anba, mwen pral jwenn ansanm avè l. Epi se menm moman li deplase l al kote dam nan, li rive li choute chodyè lwil la. Epi l kanpe, li di mwen te pale w, ou pa tande. Epi li vire li ale. E si pandan ou te jete chodyè lwil la te gen yon moun ki te kanpe, ou te vide l sou li, oubyen ou te brile ti pitit lan? Kòman w t ap santi w? Gen de bagay fòk nou pa fè, fòk nou pa aji avèk emosyon. Epi pandan dam nan pase, li prale nan dlo ansanm ak ti pitit lan, epi mesye a di konsa, mwen pale w, mwen di w pa fè komès pate a, ou kontinye ap fè l toujou. Dam nan di, ebyen se li mwen gen pou m fè, se li pou m fè. Li di, ebyen m ap tou fini ansanm avè w, m ap pran rad ou yo, m voye yo deyò. Epi l ale l pran rad dam nan vre, ansanm a rad ti pitit lan, li mete yo deyò, li voye yo deyò lari an. Gen de nèg, yo pa ta sipoze gen fi. Gen de nèg se nan kay pou kont yo pou yo rete, oubyen avèk fanmi yo pou yo rete. Paske gen de bagay se pa tout fi k ap pran l nan men w. Epi dam nan ap kontinye ale. Epi l al frape kay yon sè l li te genyen. Epi dam nan sòti. Li di, sè m, kisa ou genyen? Li di, m ap fè yon ti komès pate pou m ede ti pitit lan, pou m jwenn yon monnen, pou m ka achte bagay pou li. Papa l pa vle m fè komès pate a, li choute chodyè lwil la, li voye tout rad mwen yo deyò. Epi dam nan di, ou mèt antre, ou pa bezwen enkyete w, m ap ede w. Epi se menm moman li rantre. 3 jou aprè, epi pandan dam nan ap fè komès pate a, epi ti pitit la ap pale ansanm avè l, li di, manman, mwen renmen w. Epi dam nan di, mwen renmen w tou cheri. Epi li pase men nan kou ti pitit lan, li apiye tèt li sou tèt li. Epi pandan mesye a te nan lari, epi gen yon vòlè ki ap swiv li. Epi li menm l ap mache, li pa swiv si gen moun ap swiv li. Epi se menm moman vòlè a kenbe l. Epi li bese tèt li atè, l ap goumen a vòlè a, epi vòlè a fouye l, vòlè a te gen yon bagay nan men l, li flite l nan zye l. Epi li di, ede m silvouplè, ede m, ede m. Epi pandan dam nan ap fè pate a konsa, gen yon mesye ki parèt, li di, waw, pate a bon. Li di, mwen gen yon antrepriz, m ap ba ou travay ladan l. Li di, paske mwen wè ou fè bon bagay, pate w yo bon. Li di, depi jodi a, ou p ap vann pate ankò. Li di, kounye a se nan antrepriz mwen an ou pral travay. Epi, dam nan kontan, li di, mèsi anpil, mèsi anpil. Epi li bo ti pitit lan. Epi mesye a menm toujou rete atè a, paske li pa wè kote pou l fè, paske bagay la mesye a flite nan zye l la, genlè se yon move bagay li ye. Yon ane pli ta, mesye a ki t ap maltrete madanm ni an, paske li t ap vann ti pate nan lari li pa t vle a, epi genlè bagay mesye a te flite nan zye l la pete zye l, li vin avèg. Epi, se mande l ap mande bò lari an. Ou wè nan lavi, sa w fè, se sou tè a w ap peye l. Epi dam nan menm, ki t al travay nan antrepriz lan vre, lavi l vin chanje, li gen machin, li pa menm moun nan ankò. kò. Epi pandan l ap pase, li wè mesye a k ap mande bò lari an. Epi li di, O! Li sezi, li di, kisa k pase w? Kisa k pase w entèl? Epi li di, se pandan mwen t ap mache konsa epi yon vòlè kenbe m, li fouye m, epi li flite yon bagay nan zye m. Depi lè sa, mwen avèg. Epi dam nan di, enben oke, m ap ba ou kòb. Epi l ap manyen men dam nan, l ap manyen kòb la, l ap pran pwa pou l wè konbyen kòb li ba li. Lè nou gen madanm nou, se pa aji tankou bèt, se mete moun nan chita. Si ou pa renmen yon bagay pou madanm ou, e ou menm ou pa gen posiblite pou ede l, e ou p ap chèche travay pou fè. Si li menm l ap chèche yon bagay pou l degaje l. Ou pa sipoze kòmsi ap inyore sa l ap fè a pou ap imilye l devan moun, paske w wè jodi, ou pa konn demen. Sa w fè, se sou tè a w ap peye l. Ou fè byen, w ap rekòlte byen. Ou fè mal, w ap rekòlte mal. Demen si Dye ve, moun sa w ap imilye a, se li menm ki kapab lonje men ba ou. Mes amours, si nou te renmen videyo a, kite yon kòmantè pou mwen, like paj lan epi pataje l. Ou menm gason, si w te nan plas nèg lan, kisa w t ap fè? E ou menm dam nan tou, kòm mesye a se mari w, èske w t ap kite pate a poutèt li pa t dakò a? Kite opinyon pa nou, rete branche pou yon lòt videyo. Mes amours, mes chouchous. Bye!.